Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la? Atouenx, ki antre nan kay la. Pou jodi jedi 28 novanm 2024 la, ki pot pou l kraze bòk pou ou, pou n al fè w monnen nan bòlèt la. Mezanmi, fanmi, zanmi, ankò yon fwa, kòman nou ye? E mwen swete nou bon konba, pase nan lit sa nou ye la, e nou pa ka rive sène bòlèt la, nou pa ka rive jwenn yon maryaj yon loutou. Se yon konba ki trè di. Ebyen, maten an la, bon, pou sa ki gen volonte pou jwe yo, e nou pral pèsiste bòlèt la, paske nou konnen dèfwa gen kòb pou fè se nan pèsiste, gen boul pou arive gen kontwòl yo, fòk ou aksepte jwe. Ben, paske yè swa la, gon seri de boul mwen ki pa monte tout bon m sezi. M pa konn pou ki rezon, malgre m te tèlman kwè nan boul yo, e sa fè m pa bengo yè swa, paske m te fè lòt kalkil, m te jwenn e 62 avèk tout 67. Men epitan m te kwè nan, m te plis kwè nan 67. E m te toujou panse ka soti nan Georgia. Men, nèg yo fè afè pa yo. Yo pa monte 67 gwo lou, yo monte 62 gwo lou pito. Men maten an la, nou pral lanse nou, pral gade sa nou ka fè. Men ou menm ki tonbe sou videyo sa, like, kòmante, di kijan w wè bòlèt la. Men pou de boul nou gen maten an la, ki pa lòt ke 13 31, pa neglije jwe l. Mete l nan fich ou. Ay, trè, trè, trè pwobab maten an la. Depi m rate tiraj maten an la. E m pa eseye di w. Fò m al chèche konnen rezon, paske boul m pote yo la, m te ka di e boul ki cho. Boul ki vrèman move la. E dezyèm grenn boul nou gen, ki pa lòt ke 0 1 10. Pa vrèman etone de 0 1 10, men m te ka di se boul ki swaf, salad ki cho, paske e dat 28, se yon boul ki toujou met kòb nan pòch mwen. Se dat 28, boul sa pa janm pa bay. Bon, byen petèt maten an la, m ap gade pou m wè si se nan maten nèg yo ap bay li pou nou fè kòb la. Men ou kapab maye 13 0 1, trè bèl mayaj. E se si, yè si m fokis sou pwent 1, nou fè kòb la, pase m te gen 16 61 nan pwent 1 an ki te rèd, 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 rèd nèt. M te al varye boul yo, m pa t fokis sou pwent 1 an, e pwent 1 an k ap fè lapli e le bo tan. Eben, e si w remake, w ap wè yè bòlèt la sèl pwent 1 l bay. Maten an la, m vin ak 13 m vin ak 0 1 ankò. Bon. Ayayay. An nou gade sa n ap jwenn. Paske maten la, nou dwe fè kòb. Apre 13 0 1 ke nou gen 73, 73 37, trè bèl boul. Pa neglije pran boul sa yo mete nan yon kote, ekri yo mete yon kote. Paske apre tiraj ou ka toujou regrèt. Men, fòk ou toujou konnen tou, bòlèt se konsa l ye. Se yon faktè de chans li ye, sa vle di, se ou pou ki pran desizyon pou di, bon, m ap jwe ak Eden Toex jodi a. Men si w inyore m, ou pa jwe avè m, apre tiraj ou pa ka regrèt, paske se yon desizyon ou te pran. Sa fè m fè tout sakrifis maten an la. Chèche kote boul yo ye pou m pote pou nou. Epi pou fini, kòm katriyèm grenn boul, nou genyen ki pa lòt ke 47 74, trè bèl boul. W ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj ou. Enben, ou menm ki fè loto 4, w ap fè loto 4 yo. E epi, apre tann tiraj, nou toujou konnen plis fokis lan, plis fokis lan, n ap mete l nan New York, Florida pou plis kòb. Epi, moun ki gen kòb ka soutni jodi a, men tiraj jodi a pa yon tiraj garanti.